Bonswa frè m, bonswa sè m. Se zanmi w Filoz ki rantre lakay ou aprèmidi an. Kòman w ye? Kòman sante an ye? Kòman moral la ye? Èske w kenbe djanm? Èske w kenbe djanm? M ta renmen tande repons ou anba videyo sa. Hein? Kite repons pou mwen anba videyo an. Pale avèk mwen. Ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, e se premyè fwa ke w wè mwen, mwen rele Filoz. Filoz Senkrwa. E mwen kontan fè konesans avèk ou jodi an. E mwen ta renmen zanmitay la kontinye. Jodi an, mwen fè videyo sa pou mwen pale avèk ou, paske mwen santi mwen konsène anpil pa rapò a pwoblèm kowonaviris sa. Mwen santi ke pandan ke mwen konfine, mwen pou kont pa m, m ap panse avèk ou. Kòman ke w pran l? Kòman ke ou konprann li? Kòman ke w rantre nan fòm nan? Kòman w santi w nan moman sa? Èske w se yon moun ki djanm? Èske w santi w djanm pou kòmanse lit la? Paske nou pa konn pou ki lè nou la. Pa gen moun ki konnen ki lè w ap fini nan sitiyasyon sa. Èske w santi ke w gen ase de fòs pou kontinye pou nonb de tan ke l ta va genyen pou l pase a? Ou di mwens depi kounye a la, èske ou remake ke w pèdi fòs? Ou di mwens depi kounye a la, èske ou remake ke w se yon moun ki ap manje anpil? Èske w se yon moun ki ap pale anpil? Èske w se yon moun ki bwè anpil? Èske w se yon moun ki tanperaman l chanje d'un coup? Si w se yon moun ki konsa, lèse m di w zanmi, ou bezwen èd kounya. Pa pèdi tan, chèche yon moun pou pale. Pa pèdi tan, kreye de aktivite ki pou fè w ri, ki pou fè w distrè w, ki pou fè w detann ou. Ou bezwen pale. Ou bezwen yon moun pou pale paske jan w ye a la a, li pral debouche sou yon maladi ke yo rele maladi mantal. M p ap ba w manti, wi, ou sou wout pou sa. Donk, pou sa pa fèt, ou oblije chèche yon zanmi pou pale. Chak moun nan lavi gen omwen yon grenn moun li ka pale. Si w pa t gen yon moun pou pale, ou oblije kounye a gen monte yon rezo, yon rezo zanmi, yon moun ou fè konfyans pou pale. Plizyè tip de moun ou kapab mete ansanm pou pale. Paske ou bezwen èd. Mwen pase wè w pou mwen di w ke mwen renmen w. Mwen pase wè w pou mwen di w ke ou dwe kenbe djanm. Ou dwe kenbe fèm paske kous la li kapab long anpil. Nou vle pale avèk timoun yo ki nan kay la. Kòman w konpòte w avèk manman w pandan ke w wè manman w gen tout pwoblèm sa yo nan pwoblèm kowonaviris k ap trakase l lan? Papa w ki se chèf fwaye ki vin chita anndan kay kounye a ki p ap travay. Kòman w konpòte w pandan ke manman w pa gen manje pou l ba ou, manman papa w pa gen manje pou l ba ou kounye a, kòman w konpòte w? Èske w bay move jan? Èske w mete men nan kay avèk yo pou netwayaj? Si manje ap fèt nan kay la, èske w mete men nan kale legim nan, nan lave asyèt la, nan al pran dlo a? Kòman w konpòte w avèk manman w? Kòman w konpòte w avèk papa w? M ap pale avèk jèn fi, jèn gason, timoun yo. Èske nou ankouraje manman nou ak papa nou nan kay la? Èske nou kreye dè anbyans pou fè yo ri? Nou menm paran tou, èske nou pa twò move sou timoun yo tou? Paske moman an ap pouse nou pou nou move, nou pa kapab detann nou paske nou gen yon aveni ki ensèten. Aveni lan li ensèten. Gen yon grann ensètitid k ap ki la, ki plane sou tèt nou la. Paske menm grann pwisans yo pa ka pa konnen ki kote n ap rive nan sitiyasyon sa a. Yo poko konnen kote sa ap rive. Men lèse m di w yon bagay apremidi an. Padesi tou, padesi tou, gen yon moun ki ka ede w. Gen yon moun ki kapab fè wout la avèk ou. Si w ta va remake ke w rele yon zanmi, ou rele yon fanmi, ou pale avèk li, ou di w pa santi w byen, men kòman w santi w, w ap manje anpil, w ap fè yon seri de bagay, w ap gwosi, ou pa jwenn repons, mwen konseye w mete 2 jenou w atè pou priye. Mwen konseye w mete 2 jenou w atè pou leve men w anlè pou adore Bondye, pou pale avèk Bondye. Paske pli gran fòs la se Bondye. Pli gran fòs la se Bondye, pli gwo rekou lan se Bondye. Zanmi m, frè m, sè m, an nou met tèt nou ansanm pou nou travèse moman difisil sa ansanm. Pa bliye lave men w tande, ou konnen m pap bliye di w sa. Lave men an enpòtan anpil, paske men an se yon pòt dantre ke li ye. Se men ki pral mete nan bouch. Ok, ou dwe lave men w anpil. Si w ta va gen pou sòti, pa bliye ti mouchwa a. Pase ti mouchwa nan figi w konsa pou mare figi an. Ok? Mwen vle di ke mwen renmen w anpil. Mwen renmen w anpil, anpil. Mwen panse avèk ou. E se rezon sa ki fè ke mwen fè videyo sa. Pou m fè w konnen ke mwen pa bliye w. Mwen la, m ap fè wout la avè w. Ok? Bye. Pòte w byen. Pa bliye non. Subscribe! Mete men w sou ti bouton ki sou kote an la. Paske gen resèt ke m pral bay pou moun ki ap manje anpil yo, ki ap gwosi nan moman sa a. Mwen konnen yon resèt ki pral ede w pou pa gwosi. Ki pral ede w retire tout grès, vye grès sa yo ki nan kò lan. M pral pote l pou ou. Men pou w jwenn li, fòk ou mete men w sou ti klòch la. Ok, pou subscribe mwen, pou abòne avèk mwen, nenpòt videyo ke mwen mete, l ap monte poup, w ap wè l parèt. Konsa, w ap jwenn li e n ap kapab fè ti zanmi. N ap fè ti zanmi nou ansanm, epi n ap kontinye wout la ansanm. Ok, mèsi. Mwen konnen w renmen m. Mwen renmen w tou. Bye!.